sou pran ti festen la, waw, se cute. Oh, m panse m ta wè w wi, pitit. Oh, m tèlman anvi wè w. Sa w panse si w ta ban m bri lakay la, bay. Bwè de twa byè, epi aprè, nou poze. Sa w panse? Ay, m pa la pitit, mari m al travay. A wi, l al travay. Sa w panse, so w ap vini? Waw, m ap tann ou. Ya, m ap tann ou. Sa w panse? A pran taksi pi ba pitit, so vini. M ap tann ou. Ya. O wi. M ap travay. M ap tann ou. Frè, m fatige men m byen grangou la menm. Kounye a m rive la wi, m ap antre nan kay la. Banm sa ti bebe a kite. Kòman jounen an te ye pou beb? Waw beb, èske m ka di w byen? Si m ka di w byen non. Koz depi m pa bò kote w, m pa santi m byen. Sof m al travay ou konnen. M al travay pou m ka jwenn lavi nan kay la. So e mesye te vini nan antrepriz lan alè? Tout moun nèt te vini alè. Sof mwen. Ki te pa t tèlman anfòm akoz de ou. Waw, ou serye baby? Baby, ou konnen m renmen w anpil? Waw, je t'aime baby. Je t'aime mwen menm. So kisa w pral fè, ou pral benyen? Waw baby, m pral benyen kounya vre. M grangou cheri. Ou grangou baby? Waw. Yon jounen fatig man. Èske m pa fatige ou menm sitwayen sa a? Sa w kite la baby? Oh, my God, sa w kite deyò a cheri? Vas-y chérie. Ah, madame. Wi, mesye. Kòmsi m pa anba pou la. Kòman sa? Kòmsi w pa kite anyen mwen. Oh. Ou pa konprann. Renmen m renmen avè w oubyen travay m ap travay avè w? Kòman m nan kay m kite lajan m. E bon, fòk mwen fè manje. Epi tou ou pase baby so m pa t gen tan pou m fè manje, oke? Kote w te ye depi w pa t gen tan? Baby m pa t la so m t al nan ti festen la. E m t al bwè de twa byè avèk de twa zanmi m, oke? Ou t al bwè de twa byè? Wi baby. Pandan m fè jounen ap travay, kiyès ki te voye w? Kòman sa? Oh. M pa ka ale san ke ou pa ban m aksè? Ou ale san. Waw. Ou pa ka dòmi mwen. Oh, kòman sa? E renmen m renmen avè w, m ap travay avè w isi a. Sa w bezwen w ap jwenn li baz. Kisa m bezwen? Oh oh. W ap bat mwen. Mwen met men nan kòlèt mwen. Nan bay telefòn plis tan pase m, pa vre? Kòman sa? Ben m fin nan m journée tèks w ap tèks nan telefòn. M pa tèks. Ah! C'est dur ça, hein? Monchè, e wè domèn radyo sa, se yon fatig menn. Moun yo kite m san souf, tout tan sou rezo sosyo, depi w pa an live, se yon pwoblèm. Cheri met telefòn sa la, vin pale avè m pou m konn sa k ap rete la. Met telefòn nan la, oh oh. Telefòn nan ka fè m pa pale avè w? M pa konprann ou non. Ou kòmanse nwizib nan kay la. M pa konprann ou. M kite w nan kay ou pa fè manje, m sot travay depi maten m ap bourike pou ou cheri. E bon fòk mwen pou m fè manje cheri, oh. E bon fòk pou m fè manje. Si m te ke w pa fè anyen vre cheri. Je pa ba ou? M panse sa w wè a e sa wi. Di m sa k pase. Sa k Sa k pase cheri, kisa ankò? Ou pa gen tan pou mwen alèkile. Kòman m pa gen tan pou ou a bebe m? Ou pa renmen m ankò? M mèt fè yon lòt chwa cheri. Fè sa w wè k ap bon pou ou a. Waw. Jezi poukisa yon pòt fanm sa Oh! Ou pa santi w pi nwizib ke mwen? Ou pa santi sa? M pa santi sa, fè m santi sa baby. M pa t ap ka santi sa tou non. Sa k pase? Kòman sa k pase a? M kite w nan kay, ou pa fè manje, Epi ou di m ou t al nan anivèsè. E alò? Epi kounye a w ap di si m pa santi m. Oh, kòman m te santi m nan ankò bebe? Bon m di w bebe, ou konn sa k pase? Se renmen m renmen avè w. M pa ni travay avè w, ni marye avè w. Ou konn sa k pase? Sa k pase menm cheri? Kounye a menm manje ou pa ka fè mwen tou? Si w antre ou pa jwenn manje, e bon fòk non. Ou pa gen kòb nan pòch ou? Al achte babekyou nan lari an. Ou panse m ap janm pa gen kòb? Achte babekyou nan lari an manje. Ou konnen pa gen manje nan lari cheri. Bon madanm mwen la, poukisa m mete w nan kay? On jou pou sa wi, on jou pou sa. Epi tou bay, m ap, bay m fatige, gade nan lè m nan sou entènèt mwen kounye a so vin deranje m. E fò bagay sa sispann. Konn sa k pase? À partir d'aujourd'hui, chache sèvant. Sèvant tou? Wi sèvant bebe m, sèvant. Oh oh! Gad, oh oh, e sa k fè m wont? Oh oh, gade! E sa k fè w ap met pozon, w ap met sesi sela, ou pa ka fè anyen, kounye a fòk al gen sèvant. Wi, fòk gen sèvant. Wè si pa gen sèvant, chak jou sot travay, so w ap vini sou fifou konsa w ap monte sou si w pa jwenn manje. Ah ok chérie, mèsi. Bye. Antouka, gen nèg k ap ranse, kesyon Guy Wewe, kesyon Dadou di yo sa, Pè Jojo, e mwen Wedley ki la. Wè nou menm Ultra Show se pi bèl show a. Bon. Oh! Sa k ap fèt? Sa k ap fèt freo? Konbyen nèg anfòm wi, sante menm. Pa janm pa bwè bagay di men. Bon pa sak nan mou la, pa bagay di nan mou la. Ti Rose. W ap chache yon vibe. Gen rezon m bwè l. W ap chache yon vibe. Gen rezon m bwè l ka fè. Met gason. Met gason. Ah ouais. Konnen w pa konnen. Bwè sa la. M toujou nan konsèy m mande. Sa k pase? E maten m sot travay menm. M jwenn madanm mwen pa fè anyen. Ah bon? Lè misye pale avè l, li di m li t al nan anivèsè zanmi l. Sa k pase? E mwen pa vin manje menm. Lè m pale avè l, li di m, o, fò m pran yon bòn met nan kay la pou travay avè m. Nòmalman menm fò w pran yon bòn menm. E m tèlman renmen fanm nan menm. Fò w pran yon bòn men sa k pase? L ap fè manje pou ou le dimanch. Men yon lòt jou wap la, le dimanch, le dimanch ou la. Sa vle di lap fè manje pou le dimanch, wap pran yon sèvant menm. Ki pwoblèm gen nan sa? Bon mwen menm, sa m fè mwen menm. E ou ki te gen foli al pran fanm met nan kay. Bay fanm sa raz wi menm. E ou ki gen foli al pran fanm met nan kay. Mwen wè sa m fè. De pè. E mwen oblije ri ma rive non. Mwen fanm nan pale fanm nan kite m. E fanm nan pa sou anyen mwen menm. Gwòg non menm pou wè kòman lavi a ye. Bagay sa pa egziste non menm. Ou pa kite fanm kap domine w. Se ou ki pou domine fanm nan. Fanm nan vire agoch, ou vire adwat. Se yon ekwasyon li ye. Gran frè ban m konsèy non. Di m sa pou m fè. Paske m pa santi m ka fè anyen ankò. Monchè m te ka ba w li m pran. Chak lè m sot travay nan radyo a m tou pase pou m al manje. Se sa mwen menm mwen fè. Fò konnen m marye gran frè. Ou marye, e vant ou lou pap manje. Marye a limena, fanm ka, pa fanm tout nan zong bay. Fanm sa yo pa fanm met nan kay non menn. Bon mwen renmen madanm mwen. Ou renmen l, enben, enben sa w fè. Si w renmen madanm ou, sa di w fè afè l. Fò m pran bòn. W ap pran bòn. On bòn pou pran. E li k meyè solisyon an. Serye. E rele rele Sofia non. Rele Sofia. Baby! Baby! Wi cheri. Bonsoir. Bonsoir. Kòman ou ye la sè m? Kòman frè m? Yeah. Sa k ap pase nan kay la konsa? M tande bòfrè m gen ti pwoblèm avè w. Sa k pase? Sa k genyen? Kisa l di w pou avè m? Ah, bòfrè m di l grangou l vin la sot travay menm manje l pa jwenn pou l manje. E bon fòk non, frè w lan sot travay pou jwenn manje. Non men si nèg la viv avè w nan kay la fò w ka jere nèg la. E bon fòk pou l jwenn manje. Non men e pa yon pope l pran l mete la. Li pa bon pope. Men li siye konprann mwen tou. So si m gen zanmi m so ki envite m sòti, m al nan festi avè l, m bo de twa byè epi aprè n pase nan yon pisin. So ou panse sa ka deranje ki pou fè ki pou kreye pwoblèm antre nou menm? Gran frè, konn sa k fè m mal la? Yon zanmi m gen valè pase vant mwen. Oh e alò? Non, li pa dwe konsa sè m. Kòman sa? Non, pa dwe konsa. Ta sanble w mete tèt ou menm kote ansanm avèk fanm nan? Non men, tande, tande, tande sista, e pa sa. Nòmalman, tout gason bezwen yon fi pou akonpanye, tout gason bezwen yon fi pou akonpanye l. Kòmsi si ke w pa ka disponib pou li, pou dè bezwen, sitou nan kay la, So mwen m prè pou m akonpanye l wi. Men sa ka rive si lè m rive pou m sòti tou pou m al fè ti pwomnad mwen avèk zanmi m, men m pa kwè li pa anpeche m non. So mwen m ak paw lan, m pa ni ap travay avè l, ni ret avè l, ni mare avè l. Konn sa k pase? Nou tande, tande. A di fòk ou marye pou fè sa yo pou li? Ou nan kay la ansanm avèk li? Nan sans frè w lan vle konpare l lan, kòmsi m pi mal ke yon moun ki mare. Men kisa w deside menm, sista? Ok. So, se klè. Pale avèk frè w lan, e mwen m deja di l sa. On sèvant pou m mete la. Sa se frè, sa w ap fè? Gran frè, deja di sa mwen madanm nan. Tout sa l di m se sa pou m fè. Yeah. Bebe, Wi. Ou met sèvant la deja? Non bebe m. M ap mete a la rechèch. Kiyès moun w ap fè konfyans ki ou pran sèvant pou met nan kay ou nou fè manje pou bay manman w cheri? Ah cheri, twòp pwoblèm baby. So m di w m ap mete l a la rechèch, ok? On kout gwòg pou m pale avè w. Ou pa wè? Ou pa wè? Kounye a ou pa wè mennen wi. Se bwè, pa vre? E li ki esansyèl pou ou. Kliyan an deranje w? Wi, l deranje m bebe. Ou panse m kapab bwè? Pou pwoblèm w ap ban m sa w pa vle m bwè tafya cheri? Ki pwoblèm m ba ou? An ou sur ke se tafya ki ap ede w? A pwoblèm yo l ap ede m sipòte cheri. Bwè kleren. Gran frè wè. Antouka frè m, tande. W ap viv nan yon kay, gen de tach ke dam nan p ap ka fè tout tan. Men ti manje a fò l fè l pou ou. Men frè m, fò gon moun tou gen travay pou l fè. Kounye a m ta dwe pale wi frè m. Kounye a m ta dwe pale. Wi men gen de ti bagay fòk ou jere pou li, ok? Men m pa vle kenpòt moun vin nan kay la pou fè manje pou mwen gran frè. Bon Meni, ou pa santi frè w lan bay pwoblèm tout sans? Men se yon òm politik! Kisa k òm politik lan? Tout sa n ap fè òm politik nou met politik ladan. Òm politik! Òm de dwa. Òm de dwa. Mwen m son fanm dafè. Epi ok cheri. Konnen mwen m renmen w cheri. Sa pa ti gwo, tande bebe. Dakò. M ba w tout responsabilite w. Pou chèche yon sèvant. Ovè, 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 ah, brother, brother, brother. E nan chanm, al nan chanm, al nan chanm, brother, al nan chanm. Bro, se madanm mwen, se madanm mwen avan tou, bro. Non, prezans mwen la. Madanm mwen, l ap toujou cheri. Oh, kèt. Ki randevou a bestie m nan pou l te vin la wi. So, kilè li la? Talè konsa fò bestie m nan parèt. Wi, m panse sa. Ah. Kot telefòn mwen? Rele bestie m. Alo? Bestie? Oh, dat m ap tann ou la, baby. Ou nan wout? Ebyen, ok, fè rapid. Dakò. Wagler, m gon moun deyò a, sou al pran monte avè l pou mwen. Bonjou madam. Wow. Bestie. Ou anfòm wi man, kòman w ye, sa w fè? Chita non baby. E di m non baby, kisa w fè de nouvo? W ap bwè kòb ou, w ap jere prestasyon. Wa wè, gran lam de lumena. An pasan, di m non, kisa w fè? M pa fè anyen non cheri, e ou menm? Ah, ki serye, vèt oh, mwen te sou TikTok lan, griyen dan bay. Sa sèlman wi, kisa ankò? Se sa w fè, ou menm pa janm fè anyen serye. TikTok sa tèlman gen blag, gen plezi. Oh, nan moman sa la pitit se TikTok k ap fè aktyalite. M ta monte sou TikTok lan tou. Ou monte sou TikTok, baby. Sa? Ki bagay TikTok sa? TikTok sa pa byen enterese m non. Pitit, ou pa nan mond lan. Ou pa nan mond lan non. M pa sou TikTok. Pa nan mond lan. M pa fè anyen. Kisa? Nan se TikTok bagay, se le, se la. Sa fè kò bay. Pitit sa pa enterese m, bagay dafè TikTok. Wow, kòman se legliz. TikTok, m pa konn marye. Sa vle di paske m marye a TikTok la pa ladan l. M marye m pa mare, ok? M marye m pa mare. Pa di sa, sista, men ou marye. Sa vle di paske m marye an baby, se mete kò m nan tout bagay, this, that. Sa non bebe? Pa di sa cheri, mwen marye. An pasan baby m te byen bezwen w nan so gen de twa jou pa t ban m bri, m te tèlman bezwen w nan. Eh, pa sa ou p ap bwè? Ah wi. Ban m ti pran ti ji pou ou. Dakò cheri. Sista. So, kisa w konnen m gen pou m di w non, baby? M pa konnen non. M pa konn kòman w ka ede m. Pale non. Tande m konnen m di sa. So, sa w panse si w ta tcheke yon sèvant pou mwen? Non, sa pa pwoblèm non. M pa pwoblèm. Men, bon moun pou m ta ye ba yo, konprann? Wi, bon moun, bon moun. Ba yo, pou mari m pa al pou 10 nan li ba yo, paske w konnen m jalouz. A men tou, w ap bay mari w feeling pou l pa pran 10 nan li. Ah bon, bay feeling nan se youn, m ap bay feeling wi men. Konnen gason konnen tèlman chacha, konprann? Donk w ap bay tiz, li p ap sifi, konprann? A men ok, pa pwoblèm, m ka tcheke moun pou ou wi. Èske moun nan se yon bon moun oubyen? Èske zanmi ou moun rekonèt fè byen bagay kèlkonk? Ok. Kilè w panse m ka jwenn li? Paske m bezwen l ekstrèmman enpòtan paske ou konprann lè m nan TikTok lan bay lè sa pou m pral nan leve al fè manje kite pou mari m bagay paske. Sa pa pwoblèm non, m ap tcheke l pou ou. Mianda? Wi, m ap vin kote w talè. M pral met afè deyò. Oh, tu es ici, ki jan w ye chérie? Ah, ki mwa ki voye w la, sista? Ki jan w ye? Ah, ou konnen m la, m anfòm. Sa w fè, sa w regle pandan jounen an? Serye non, mwen pa move la, ou konnen. W ap fè efò? Kanmenm. Ebyen, jwe sa m vle, m tande, m tande. Ebyen, ok, m pral pran chèz pou vin ka fè yon plis pale. Ebyen, ok, dakò. Sista, sa w regle menm, kisa w fè? Ah, ou konnen m la, sista, m poze, bagay sa, ou konnen m la. M anba mizè, m ap soufri kanmenm. Sa w fè? Ah, ou konnen tou. Gras a Dye, n ap fè efò. Oh, kanmenm. Efò n ap eseye fè, men e pa fè n te ka fè l non, pitit. Eh wi, sista, ban m pale w de sa. Yon travay, wi, m jwenn pou ou, m te ba Travay? Oh! Wi. Mèsi. M chita. Koze mande chèz. M jwenn yon travay? Oh, pitit, mèsi Bondye. Mizè m te ye la, papa m kite vye kay sa tou lèd. Tout sa m ap fè pou m chèche yon travay, yon djòb. M ka ranje vye kay sa, m pa janm. Travay tou, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Travay, ou di m pitit. Ah wi, pitit, ou konnen e konsa. M t ap tcheke la, men m pa ka lage w sèl. Mèsi anpil, mèsi anpil. Travay ou di pitit. Oh Jezi. Konnen zanmi m ou ye, m pa ka kite w konsa. M t ap tcheke pou ou tou. Oh mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil. Chak tan m ap priye, m ap mande Bondye sa wi. Mèsi anpil wi pitit. Travay kay madanm pitit? Wi, e travay kay madanm wi. Oh. Ou pa renmen? M pa gen pwoblèm non boo. Pitit m pa t ap fè anyen, yon vye kay tou lèd, m pa ka manje. Kote m ap viv, e kote e pa menm moun ki pou ta viv la, e bèt k ap viv la, yon vye kay konsa pou di m pa ta renmen l oh. Non. Ok. M jere tout bagay, m ap pale avè l. Men m pa konnen konbyen kòb e ou pou pase pou negosye avè l, pou pale avèk dam lan. Men pa gen pwoblèm non pitit, m ap pase. Ki jou w ap vin chèche m la? Demen si Bondye vle m ap vin chache w. Men tou fò w veye ti tèt ou, mennen kò w pwòp, pa lage kò w mizerab pou moun yo pa wè w kenpòt kijan pou lage kò w kwè manman grann. Oh pitit pa gen pwoblèm non, men ou konnen bagay m pa t gen kòb bagay m t achte anpil rad, si w genyen kèk, ou ta prete m kèk nan rad ou epi lè m travay m vin touche. M achte yo remèt ou kanmenm. E pa gen pwoblèm non sista, e zanmi m ou ye m pa ka lage w. Konnen fò yon jan, ou pa yon jan pou moun yo pa wè w kòmsi mizerab, kenpòt jan. Epi penyen ti tèt ou. Ou konnen pa gen pwoblèm non sista, m ap jere sa, m ap penyen tèt mwen, e sèl pwoblèm rad la m genyen, men m panse depi w di m w ap jere sa, w ap jere sa mwen trè byen. M ap jere sa epi rele sou kò w, bagay ti zong ou, fè tout sa w ka fè. Byen ok, mèsi sista, mèsi anpil wi sista, mèsi, mèsi, mèsi sista. M pa wè ki mo pou m ta di w ankò sista. Ah, pa gen pwoblèm cheri, Nan mizè m te la. Pa gen pwoblèm pou sa non. M Bon m wont mache nan lari. Tèlman m piti e tèlman m ap panse. Ah, ou konnen lavi a e konsa l ye. Ou pa ka tchwe tèt ou pou gen. Non sista, ou pa ka tchwe tèt ou se vre men gen de lavi ou ye e ou jèn. Mòd vi sa e vi lè w ap gad tèt ou w ap panse pou tou touye tèt ou, ou tou bwè klowòks wi. Ah sista, pa met panse sa nan, pa met panse sa nan tèt ou. E m konprann ke moun nan vin gen yon kè ki andursi, sètènman, men li dwe kontinye renmen, paske premye sa w gen pou fè se analize rezon ki fè ke nou pa ret ansanm. Ebyen sista, m p ap rete non, m gon bagay m pral fè lakay la. M te kòmanse fè l e ou m te vin di sa, m p ap rete non, m prale. Ok, pa gen pwoblèm sista, mèsi anpil wi. Mèt kite chèz la wi sista, ma mete l anndan pou ou. Mèsi, mèsi anpil wi sista, mèsi, mèsi, mèsi. Ok, ok, pa gen pwoblèm, n a wè ankò, dakò, mèsi sista. Men m pral benyen la, m pral benyen. Mesye, gade m manyen komè, gade mesye. Poko, wak la li menm pa pè. Anvan m achte yon galon kleren, kleren m gentan fini, wak la chita, li bwè l. Manyen m vann yon mwatye kleren, gade, gade kan. Poko, non pa maji nan, nan kraze, se mye la pen. Gade, gade, men, men pa gen anyen la, wak la ale, li chita bwè kleren, men, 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 poko. Wak la li menm, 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 men kraze m kleren. Non la pen, gade, gade. Sa figi moun mesye, gade. Gen moun pa gen moun? Gen moun wi. Vin achte kleren. Vin ak tout boutèy mwen. Konbyen w vle la? Madanm mete. Mete kleren. Oh, m bèl la, m. Kanpe la madanm. Ah ok. Men madanm, sa te banm la goute. Sa e goute se yon bon lajan. M bwè l twò vit. M bwè l twò vit. Ouh, ban m tann medam yo. Fin benyen la, m poze m. Medam yo pral vini la. M tann. Tonnè kraze m mwen menm m pa pran sa pou 25 goud. Kote sa w ban m pou 25 goud la? Sa e bay 10 goud li ye madanm plen bagay la. Plen bagay la. Sa e pou 15 goud. Sa e pou 20 goud li ye. Sa e pou 20 goud li ye. Fin plen bagay la. Si ben, eh, machann, regle jis pa gate zanmi. Fin plen bagay la pou 25 goud la. Tout tan depi m vin nan fè n ap mache plede, plede, pem, pem, pem. Bon, m poko pran bagay la pou m peye w. Ah, ah. M pa ka bwè 25 goud kleren pou m pa sou. Fò m sou. Machann, e pou m sou m vin achte a. Mesye peye m lajan m. Peye m lajan m. Nan pran nan move kliyan wi. Bann move moun. Bann, bann, bann move ras. Move moun. Nou, e sa fò m konbinezon. Ou tou esplike moun nan sa? Wi, li menm. Vwala, felisitasyon. Chita non, medam. Tracy pitit ou bèl wi. Mèsi cheri. Mèsi sista. Mèsi baby. Medam yo pa manke pa bèl. Bèl wi madam. Oh mèsi. Dakò. Tracy an pati. E moun nan sa? Wi, wi. Waw. Felisitasyon. Ouf, ban m fon ti avanse pi pre nou pou nou ka pale. Oh. Waw, ou vrèman cute. Mèsi. Fò kanpe mò pitit. Vire. Oh, waw. Gade vòlò non pitit. Oh mon Dieu. Kanya, mwen menm si m. sòti. Non, sa vle di m renmen lakay mwen mye, ou konprann, m sot benyen, m ap pran ti van bay. Ou menm menm pou sa w gen cute konsa, mezanmi. Medam yo cute, mwa. Se makiyaj, se sesi. Mwen renmen moun lakay, makeup. Konnen, bon pitit, bon kounya la menm menm. Sa w gon bèl konsa, piga yo vòlè w non. Ah, m ap vòlè ti sa. Li bèl tou wi. Toujou fò l ba w sekirite lè w ap sòti pitit. Eh, ou gen pitit? Non, m poko gen pitit. Ou poko gen pitit? Kiyès w ap viv? Se mwen menm lakay mwen. Se ou menm lakay ou. Ok. An pasan, mwen se Sofia. Chelsea te pale w de mwen deja oubyen kèlkonk? Wi. Li te pale w de mwen? Ok. Jis ou vin la, bezwen moun ki pou fè menaj, yon moun ki ap travay. W ap touche chak mwa. Ok, konbyen kòb? Sa m ap fè pou m lave, pase, fè manje, tout sa? Wi. W ap lave, pase, fè manje. Lè yon kò cho mwen menm, e lè manje fin fèt lakay mwen, asyèt mwen pa janm dòmi ak ras manje. Ok, pa gen pwoblèm. Epi tou chodyè m toujou klin, toujou klere. Sa vle di, tout bagay mwen pwòp nan lòd, pa nan bagay dezalòd, sa a gòch, sa a dwat, bò isit, bò lòt bò, ok? Konprann mwen? Ok. Konbyen moun gen nan kay la? Pa gen Nou 3. Mwen menm, mari m. M pral fè pou ou, m pral lave, m pase, m fè manje, men ou menm mande pou m foubi seramik ou tou sa, epi ou pa. Pase tout bagay sa yo. Oh, fò m di w, ou pa nan ki peyi w ap viv la pitit? Wi, mwen nan ki peyi m ap viv, men tou, fò w pa inyore l tou. Non, m pa inyore l. M pa inyore l, m ba l. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. M ap gade mwen. M ap eseye, men si l pa bay, m ap rive nan wout m ka kanpe, tou sa. Non, men si w pa rive nan wout pou kanpe. Se li pa difisil, li pon kote moun ap antre lakay sal. Konprann? Li pa difisil, ok? Pa gen pwoblèm. Ok, m pral montre w. M swete tou lè m vini, ou te gentan fin pale avè m, ou di m p ap lave boksè m a ou, kilòt tou, chemizèt, swiye machin m a ou. M swete tou lè m vini le maten, ou pa pral di m fòk m al swiye machin nan, fòk m lave kilòt, Men tou, m gon kesyon tou sista. Papa m panse kwè yon mouton an pou ou viv bò sal avè l rele sou li. Non, pa aksepte sa. Pa nan rele sou li, sèvi byen avè l. Sèvi byen avè w, sèvi byen avè l. Pa menm bezwen di sa cheri. Ok baby? Enben ok, dakò. Ou gentan konn ki jan de moun mwen ye. Mwen ta swete ni bòfrè w lan tou, ni mari w, Ah non baby, lwen de la. Non cheri, lwen de la. Enben ok, dakò. E, pral montre w salon an, sal a manje a, douch lan, kwizin lan, chanm lan. Ok, pral montre w sa. Ok baby. Men tou m gon bagay wi, li son moun ki pa pòte l byen tou, li pa moun pou l ap kraze kraze nan tout fatig, li pa pòte l byen non. Bon m di w cheri, panse l ap leve bonè, l ap just fè yon ti kafe, epi l fin fè kafe a, nou pa bwè kafe fò. W ap fin fè kafe a, si w ap mete pwa nan dife, tou mete l nan dife, fè ti manje, pa gwo chodyè manje, sa pa yon aloufa, pa gen pakèt moun. So, kite l sou fou an, chak moun ap sèvi tèt yo, fè bagay, moun ap rele sou ou, sa w pa montre w piti. Ou fin fè manje a, kite l sou fou an, chak moun sèvi tèt yo. Ou di mwen si toutfwa ke m okipe, ou gen dwa mete yon ti manje pou mwen. Ou sèvi m, epi aprè moun fin manje a, se tou lave, pa gen bagay ou pral tiye tèt ou fè bagay sesi sela. Ok baby? Men fò l gen jou, men ki jou ba li, ki jou? Ba l samdi aprèmidi pou dimanch. Ou aksepte? M pa gen pwoblèm non, m ap pran li. Enben ok baby. Ok, dakò. M pral montre w sa m bezwen la yo. Enben fè sa mesye. Sa n ale non, montre nou medam. Wi, sa se kwizin nan. Evier lan. Wè, men chodyè m yo pwòp. Wè jan l klin? Se lave yo, foubi yo, wè. Evier an, wè jan l klin, li pwòp, wè. Bay, ok. Men ni, sa se fou a. Konprann? Sa vle di pa kite dlo sal tonbe sou li. Chak lè w fin sèvi avè l, toujou foubi l ak pay de fè. Pa kite lwil tonbe sou li. Konprann? Ya, sa vle di pou l pa ize, pou l pa gate. Se tou. Sa se bòfrè m. Gade w fè koze nan cho a, manman. Bonjour. Waw!